Bonswa ou bonjou avèk tout moun k ap gad ti videyo sa. Kòm ou remake l deja, se Wilno ki avèk ou yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Anvan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap envite w ale sou chanèl Wilno an, chanèl YouTube lan. Tanpri, ale abòne, like, pataje, sitou kite yon ti kòmantè pou mwen. Se sèl fason ke ou ka agrandi fanmi Wilno an. Kit ou t ap swiv mwen sou Facebook, Instagram, sou YouTube, tout sa. Toujou, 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 toujou pataje ti videyo nou. Donk, jodi an mwen fè videyo m nan sou yon sijè m konnen ki ap enteresan. Se ki sa li ye? Gen 5 fason ke ou kap gate yon moun ki nan vi w. Pe enpòt se renmen w te renmen avè l, marye avè l, tout sa. 5 grenn bagay sa yo fòk ou prete atansyon ansanm avè yo. Si w vle gate l. Paske li fasil pou di yon moun renmen l. Men li konplike pou montre l sa. Paske pou montre yon moun sa, donk, gen anpil efò pou fè, anpil ti sakrifis pou fè, pou ka montre yon moun ke li tyen a ou, ou tyen a li menm. Donk, se ki sa ou ye? Premyèman, se sansiblite ou. Jan w montre moun nan ke ou sansib pou li. Ou prete atansyon ak sa, konnen èske l manje, èske l byen, èske tout bagay ale byen, èske l anfòm. Sa se yon pwen fò, sa se yon pwa ki lou nan balans lan. Sansiblite w anvè moun nan. Dezyèmman, atansyon anvè li menm. Atansyon, donk, sa w ap viv ansanm avèk moun nan, toujou montre l ke li fè pati priyorite w. Pa al fin regle tout lòt afè w, epi se aprè w prete atansyon avè li. Donk, toujou montre ke pe enpòt sa w ap fè yo, li se nimewo 1. Fò w prete atansyon ansanm avè l pou konnen si l anvi pale avè w, si l anvi pataje yon bagay ansanm avèk ou. Tou sa konsa w ap rann kont si l byen ou pa byen. Si gen yon bagay ki chanje avèk sa ki pa chanje. Dèfwa moun nan konn fè eksprè li chanje yon atitid pou l wè èske w ap remake sa. Donk si w pa prete atansyon ansanm avè l, ou p ap remake sa ditou pa. M gentan sou 2. Twazyèmman, se abitid ke nou genyen. Abitid, tankou pa egzanp, lè w leve, di l bonjou, kòman l te pase nwit lan, èske l pa t reve w, tou sa, lè l leve, ki orè l gen pou jounen li, lè l leve la, kisa li pral fè, kisa l konte manje maten an, kisa l ap manje, si w marye avè l, kisa l ap manje pou w prepare l pou li, tou sa, bagay konsa. Abitid sa yo, yo vrèman peze lou nan balans lan. Donk, lè w ap ekri moun nan tanzantan, di l je t'aime san l pa rann kont de sa, pandan w ap pale ansanm avè l, di cheri ou konnen m renmen w anpil. Tou sa peze lou nan balans lan. M kite sou 3. Ki se te sansiblite anvè l, atansyon, abitid, abitid nou. Katriyèmman, se kisa ke l ye, li fè pati abitid lan tou, wi. Men ki, mwen pral peze aksan sou li, ki se kisa, fòk ou toujou ap priye. Priye. Nou priye ansanm. Nou menm kote, si nou pa menm kote, defwa nou pase ti tan nou priye ansanm. Di Bondye mèsi paske nou yonn gen lòt nan vi yo. E nou leve pwojè nou yo bay Bondye pou li fè nou ale pi lwen ke sa. Men make sure ke se pa yon moun, se pa moun moun yo ki nan men w, se afè pa w ki nan men w. Donk, si bagay la pa pa w, ou pa ka mande Bondye pou li ret nan vi w, Bondye pa yon Bondye dezòd. Bondye pa yon Bondye dezòd, tout moun. Katriyèmman, se kisa ke l ye? Galantri w. Jan m te ka itilize mo sa a. Donk, se sakrifis nou yonn ap fè pou lòt. Se, jan m te ka di sa, sipriz nou yonn ap bay lòt, tou sa. Donk, se sa, an kèlke sòt, ki senkyèm nan. Toujou, kit se te fanm, kit se te gason. Malgre fanm yo gen defo sa, yo pa janm renmen bay kado. Lè anivèsè moun nan, make sure ke ou ou fè jou sa make l. Fè ti soti ansanm avè l. Si nou pa ka soti, ou pa ka fè gran fèt. Donk, pase yon ti moman ki ekstraòdinè avè l pou l ka gen sa kòm souvni. Pou sa. M vle di nou sa. Si ou wè avèk tout sa yo, epi make sure ke ou gen dwa pa gen lajan pou ba yon moun, men ou gen tan pou li, ou la pou tande l, ou la pou konprann li, ou toujou disponib pou l abòde w a nenpòt kèl moman, pou l pa nan kache w anyen. Tou sa. Paske, m ap di nou sa byen. Konpreyansyon, dyalòg, atansyon, sa jwe wòl fò nan yon relasyon. Si pa gen yo, se kòmsi pa t gen relasyon ditou. Jan w wè m di nou an, timoun. Donk, prete atansyon avèk sa w wè m sot di nou yo. Prete atansyon ansanm avèk yo. Donk, konsa, m rete kwè ke sa yo ap ede w gate moun nan. Menm si ke li pa t vin pou l rete, li fè yon ti tan l al fè wout li, ou mèt si ke l ap sonje w. L ap sonje lè chak maten li leve fò l rele w, fò l rele w pou l di w kòman w ye, èske w te leve byen pou l fè w ri anvan w leve nan kabann. Lè w gen yon ti bagay ki rive w pou l ap di, ya, sa k pase, kòman sa fè fèt cheri, ya fè tèl bagay. Donk, l ap sonje tou sa yo. Paske se sa yo ki pral fè diferans antre ou menm avèk lòt moun ki vini nan vil la. Oubyen pou lòt moun ke l te kite w la. Se si e sèten. Lè l ap panse avèk, si entèl te nan vi m la, se si e sèten l t ap gentan di m, kòman w fè poko manje? Li lè pou al manje. Oubyen si entèl te nan vi m la, l t ap gentan leve m maten an pou l di, a leve, li lè pou leve. Tou sa. Oubyen l ap di, a si entèl te nan vi m la, l t ap gentan mande m kòman, ki kote n ap fete ane sa a? Kote nou pral fè fèt la? Yon bagay konsa. Kisa ou vle kòm kado? Tou sa, se sa ou ka fè diferans antre ou menm avèk lòt moun nan. Donk, prete atansyon. Di yon moun ke w renmen l, sa se yon bagay ki fasil, tout moun ka fè l. Men pwouve l sa se yon lòt bagay. Donk, jan m di nou an, prete atansyon avèk 5 ti bagay sa yo. 5 ti bagay sa yo, l ap pèmèt ke relasyon vin pi solid. Gade ti videyo Wilmène yo, se kòmsi son backup ou vin jwenn pou relasyon ale pi lwen, pi devan, pou l vin pi solid, pou l vin pi bèl. Bagay sa m ta di ankò. Mes chéris. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Konnen ke mwen renmen nou anpil. Pran swen relasyon nou, pran swen moun nou, pran swen fwaye nou. Donk, konnen ke se yon angajman ki enòm ke l ye. Konsa Bondye p ap manke pa beni nou. Pa kite kenn limenna oubyen limenno vin kraze relasyon nou pou rien au monde. Timoun, pran swen, pran swen relasyon nou. Ba li tout priyo, ba li tout, tout sa, fè tout sakrifis, fè l priyorite nou. Konsa n ap rive a reyisi l. Se te avèk nou Wil nou nan ti videyo sa, n ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Pa bliye abòne chanèl Wil nou an, n ap kwaze yon lòt lè. Tchaw, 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 tchaw.